Alò, emisyon sa a, genyen yon chèf de katye ki nan santral emisyon sa a, non li se Ti Lapli. Bon, nou konnen depi Ti Lapli pale, tout moun anvi tande. Men, ojodwi, m panse ke Ti Lapli pale pandan 2 minit e 52 segond. Men an 2 minit e 52 segond sa a, Ti Lapli a tou di. Ti Lapli a tou di. Men, Ti Lapli di ke jan bagay yo ap pase nan peyi a la, nou wè kòman nèg yo touye Anèl. Li mande èske se Anèl ki te veritab pwoblèm nan. Menm lè Ti Lapli a un petit peu à distance, li te gen ti pwoblèm avèk Anèl, paske nèg yo te gentan antann yo, e li menm avèk Izo, e kont Anèl. Men tande byen, se toujou bandi. Lè yon bandi tonbe, anpil lòt bandi fistre menm lè ou te ènmi oubyen ou se patizan. Ti Lapli touche verite a, sa anpil moun pa vle di, ebyen li menm li di l. Li di ke tout zam sa yo l gen nan men l, m wè Ti Lapli gon zam li moutre, m ap gade zam nan nan foto a, mwen m pa espesyalis, men humm, mezanmi kisa l ye silvouplè? Zam nan gon bòl, lè w mete katouch, ou nik djake bòl lan ba l, li fè glòk! Epi sa w tande a la, miche gen bal pou nenpòt 3 jou. Epi la ankò w ap gade pou wè anpil katouch atè a. Ti Lapli di l pa konn vwayaje. Èske se li menm k al achte tout bal sa yo aletranje? Nèg yo konnen tou sa pou yo fè si yo vle detwi bandi nan peyi a. Men gon bagay, se politik k ap fèt. Jounen jodi a la, Ti Lapli di l pa gen pwoblèm pou l ta bay zam ki nan men l yo. Men tande byen, lapolis ap vini, epi ou tande bri lapolis, epi w ap met zam atè, ou di lapolis w ap bay zam. Se nan kontèks sa a Ti Lapli pran lapawòl pou l di, toutotan nèg yo se nan lojik sa y ap antre pou al pran zam pa lafòs nan men yo, ebyen, yo menm, y ap batay jiska la dernière goutte de sang, pase moun anpil kout bal tou. Jounen jodi a la, gouvènman an, tout nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti konn sa pou yo fè. A chak fwa Ti Lapli pale, li dezabiye tout nèg isi nèt. Toujou konprann sa. Se de nèg, nèg yo bandi, yo fè tò ak la repiblik, se vre. Men lè yo pale, eseye tande yo pou wè kot pwoblèm nan ye. M te toujou di nou sa, gen anpil nèg ki pran zam, se pa yo k pwoblèm nan. Se, m ta kapab di sistèm nan k pa bon, epi sistèm nan mete yo nan sitiyasyon sa. Bon tande non, jan Anèl mouri a, anpil nèg ap toujou mouri konsa paske se konsa l te ye, konsa l ap toujou ye. Ou pa konprann non, konsa l ap toujou ye. Pa gen ankenn nèg k ap pran leson toutotan peyi a pa gen yon sistèm ki pou pwoteje moun, ki pou pèmèt ke lè yon nèg ou nan geto, ou kapab travay, ou ka achte yon machin, anyen pa liks pou ou ankò. Lè w rive nan stad sa a, ebyen, ou kapab di tèt ou, a bon, m pa wè nesesite pou m al kenbe yon zam, m pa wè nesesite pou m al fè yon kidnaping, m pa wè nesesite pou m al touye yon frè m pou 200 dola. Ti Lapli pale, ann tande kisa l di. Men bagay la frèm, men pou sa pou n konbat, e sa yo pou n konbat. Eski sa yo ye, e mwen k fè yo, e mwen k pwodui yo, e mwen k antre yo Ayiti. Men pwoblèm peyi a mesi. Men pwoblèm peyi a. Men kote peyi a bezwen yon solisyon an menn. Sa vle di ke jounen jodi a, diran tan moun nou di n ap chache, y ap chache sekirite, y ap chache sekirite, n ap di peyi pa bon, peyi pa bon. E nou wi nan dyaspora a k antre sa yo. Ou konprann? Se boujwa yo ki antre yo. Sa vle di mwen m pa vwayaje non. Se moun ki vwayaje wi ki antre sa yo frè. Jounen jodi a tout bagay sa yo menn. Se sou li pou n pale. Jounen jodi a pa vin wè de ti nèg ki tout pa bon non. Se wè de moun ou konprann k ap fè mas kòb yo lan peyi a, k ap fè ou konprann k ap pwodui ensekirite lan peyi a. Se moun sa ou konn wè wi. Moun k ap antre bal, k ap antre zam yo. E dyaspora sa pou nou wè. Se yo pou nou pran pou nou wè kòman ou konprann nou ka jere pwoblèm dwàn nan. Kòman nou konprann nou ka antre nan konsyans otorite ayisyen yo. Pou nou wè ou konprann si n ka fè peyi wi. Diran tan n ap viv lan peyi konsa, yon peyi kòmsi yon leta ki gen fòs kote, ki gen patipri, nou panse peyi ka mache, baw. Nou fèk kòmanse wè ensekirite a. N ap toujou, mwen menm, n ap toujou gen pwoblèm avè m, n ap toujou bezwen pou m mouri, n ap toujou bezwen pou lòt, ta de lòt moun mouri. Men jounen jodi a la, e pa li k solisyon an. Men m di nou konprann, gon pakèt nèg ki lan prizon, ki ap fè non, men Anèl mouri. Sa vle di ke, èske wè Anèl ki te pwoblèm peyi a vre? Men l mouri la, èske nou wè Anèl ki pwoblèm peyi a vre? Men l mouri. E li k pwoblèm peyi a? N ap soumen nou. Kou nou vle pran peyi a an chaj, n ap pran peyi a an chaj. Non paske yo konprann Moussa t ap pale sou sa deja. L ap di men sa Kolonbyen yo fè, yo fè, yo fè, yo fè. Men fòk yo wè yo konprann sistèm sa nou gen lakay nou menm pèp ayisyen. Ki nan sèvo nou an k pa bon. Nou gon sistèm tou konprann ki pa bon. Nou menm Ayisyen nou pa konn sa nou vle. Tout sa yo ban nou ba la dwat e gòch, nou toujou di l bon pou nou. Ou konprann? E konsa nou ye, depi nou renmen, depi nou renmen yon moun, nou p ap dakò yo pale l mal. Menm ke l p ap fè sa k pa bon. Menm ke l ap fè sa k pa bon, nou pa dakò yo pale moun sa mal, paske moun pa nou. Men yon peyi pa ka fonksyone konsa, men. Fòk nou chache yon reyalite, men, pou nou wè, pou nou antre peyi a nan kad dyalòg, pou nou wè, konprann kijan nou ka sove peyi a. Mwen menm, pandan m ap di w sa, mwen menm, kouman m pral fè rete, mwen menm, pandan m gen zam ilegal nan men m, se nèg yo k pwodui l, pandan yo menm ki pwodui zam nan, yo menm ankò ka vle pou yo vin dèyè l nan men m. Ou panse, konprann, m ka bay zam nan konsa konsa, san dyalòg, san pa gen yon antant? Pou mwen yo di polis, men gen polis nan zòn nan, epi tou mwen kouri di sanble zam yo pot bay lapolis. Konsa bagay la ye, apre sa w tande m mouri, apre w tande zam sa yo mwen relanmen bandi ankò, ap pwodui, ap pwodui pwoblèm nan peyi a non monchè, nèg la ap pran zam nan jan pou l pran l. L ap met grenn nan bouda l lè l pran l nan men m. Nou wè bagay la? Sa vle di ke Ti Lapli li menm, se youn nan nèg ki toujou di anpil verite. Men Ti Lapli, ou konnen nèg yo papa depi y ap pale verite konsa, yo prèske rive nan bout yo wi. Paske ou konnen, Anèl bay verite, li tonbe. E Odma denonse yon seri de bagay, bon, Odma tonbe pi rèd. Donk sa vle di gon yon limit nèg la rive, li twòp. Bon, gon sitwayen ki adrese l dirèkteman ak prezidan Jovenel, di ke ben Jovenel il faut désarmer les gangs. E gang sa yo, gen anpil nan yo se pwòch prezidan repiblik lan, fòk prezidan an fè kèlke choz. Pa kesyon pou rete inaktif pa rapò ak tout sa k ap pase nan peyi a. Son nom se Cossy David. Il était en conférence de presse, on va l'écouter epi n ap. Nòt. Lè nou konstate yon timoun de 5 an, moun sa yo, yo pa gon kè sansib. E kiyès ankò, manman n se yon machann pistach ki pa gen oken mwayen. Nou menm o nivo de kòdinasyon jeneral la, nou voye tout senpati nou, avèk tout solidarite nou bay fanmi viktim sa. E maten an nou vle pale avèk laprès trè pratik. Chak lè pral gen yon manifestasyon sou Channmas la, Oden pran lajan leta avèk dè vagabon, dè voryen, kote ke misye al planifye, sètadi pou wè dan kèl mezi, kijan misye kapab devye manifestasyon sa. Men mèt di w lajan sa, se yon lajan ki gaspiye, mèt di w ke tout militan nan Channmas la, nèg yo te trè mobilize, sètadi pou ke yo batay kont prezidan Jovenel Moïse. Sa m ta vle di avèk pastè Oden. Pastè Oden ou son pastè. Chak dimanch m wè w legliz, w ap bay Bondye glwa. Jounen jodi an ou tounen yon ti bobo, w ap defann yon prezidan Jovenel ki gon pouvwa delenkan nan men li, yon pouvwa vwayou, yon pouvwa ki enplike nan sa k rele kidnapin. Nou menm o nivo de kòdinasyon jeneral dèzòganizasyon de baz e popilè aa, Nou di Ode atansyon, sètadi pou sa k te rive ansyen delege depatmantal de Lwès lan, ki se mesye Rico Duplan, pou sa pa rive w tou kòm moun ki te fè dè mena, dè masak, kòm moun ki te fè masak nan Lasalin. Gouvènman Jovenel Moïse lan, li dekriye. Mèt di w ke pouvwa Jovenel Moïse lan se yon pouvwa de kidnapin, se yon pouvwa delenkan, se yon pouvwa vwayou. Lè n ap konstate, nou wè menm o nivo entènasyonal, menm laprès entènasyonal, kòmanse wè ke e pa de moun ki kanpe ki mande depa prezidan Jovenel. Si n ap swiv yè nan manifestasyon sou Channmas la avèk tout moun, nou wè jan lapolis te transfòme kòm dè delenkan k ap tire gaz, k ap tire a wotè dòm. Ou se yon nonm ki pran yon palè an otaj avèk yon ekip vòlè parèy ou, avèk yon ekip asasen, yon ekip kidnapè, yon ekip malandren. Jodi an pèp la bouke, li pa vle malandren ap dirije l ankò. Vye nèg ki rele bay phtk, vye bandi legal sa yo, nèg sa yo fè peyi a mal, yo vann yon pakèt lajan nan peyi a. E pa pou san rezon nou di popilasyon ayisyèn nan pran responsabilite nou. Ou se yon nonm ki pran yon palè an otaj avèk yon ekip vòlè parèy ou, avèk yon ekip asasen, yon ekip kidnapè, yon ekip malandren. Jodi an pèp la bouke, li pa vle malandren ap dirije l ankò. Vye nèg ki rele bay phtk, vye bandi legal sa yo, nèg sa yo fè peyi a mal, yo vann yon pakèt lajan nan peyi a. E pa pou san rezon nou di popilasyon ayisyèn nan pran responsabilite nou. A la guerre comme à la guerre, nou tout ap prezan anndan manifestasyon sa pou nou di non a la dictature, pou nou di non a kidnapin, pou nou di non avèk pwoblèm ensekirite. Twòp san koule anndan peyi a. Depi lè delenkan k rele Jovenel la pran pouvwa a, se san k ap koule patou anndan peyi a. E pa pou san rezon, nou menm o nivo de la kòdinasyon jeneral dè zòganizasyon de baz e popilè aa, nou tout mobilize pou wè nan kèl mezi nou kapab prezan nan manifestasyon sa. Un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Kontinye abone, ça va nous faire du bien, epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail.